Gen moun Bondye leve nan vi w, vag ki pou mennen w yon kote. Tu n'as pas de vent personnel. La nature provoque la vague. Tou kòm gen de vag nan vi w, se Bondye k ap pwodui l. Gen de mouvman, bon m pral di w bagay ki terib. Lè Bondye bezwen sòti avè w, gen de moun k ap gon foli pou l kite peyi a pou l ka vann ou kay la pou bon mache. Gen de machin Bondye bezwen ba ou, l oblije fè rezidans lan mache rapid. Epi machin ki te 45 mil dola yo di w pran l pou 10 mil. Se sa k fè gen de kòb Bondye ba ou, l pa di w chita manje l, fò w rezève, fò w epanye, fò w konsève, paske gen de okazyon. Men kòman yo defini siksè? Siksè se preparasyon plis opòtinite ki donne le succès. Sètadi gen de bagay Bondye bezwen fè avè w, li mande w preparasyon. E si w pa gen preparasyon, okazyon ap vini, ou p ap ka antre ladan. Se bon pou abiye, se bon pou toujou gen bèl rad. Men gen de lè, ban m di w yon bagay, tout moun ki vin milyonè, se paske l gen yon kont depay. L ap met sou li, li pa janm retire. L ap akimile richès. Sètadi tout bagay pa ka pase nan teni, tout bagay pase nan gaspiyaj. Anvan w al lavil, se pou kontwole sa w pral achte. Paske gen kòb k antre nan men w, se paske Bondye gen yon destine avè l. Li gen yon kote l ap mennen w, gen yon bagay li bezwen ke nan vi w. Fò w te rezève. Si w ap gaspiye, enben w ap pase mal. Okazyon ap vini, kay de rèv ou a, ou p ap ka konstwi l. Ou pa kab ap gaspiye. Gen bagay ke Bondye bezwen fè nan vi w. Li bezwen w konprann sa. Pa gen moun ki vin sur la terre avec l'autosuffisances. Personne n'est venu au monde avec l'autosuffisances, menm Jezi. Pou Jezi te gen lòt disip, pou l te pwopaje levanjil, fò l te gen 12 disip. E li fòme w nan dimansyon pou l ka fè lòt disip. Pa gen moun ki vin o mond avèk lotosifizans. Piga w kwè ke ou moun se lè w gen tout bagay. Non, sètadi gen yon debi. Tout bagay k ap rive, sètadi pou gen yon milyon fò gen yon 1. Il vous faut un début. Sètadi Letènèl konnen ke ou vin isiba toutouni, pa t gen anyen, men Bondye ka abiye w, Bondye ka ekipe w, dayè li deja ba ou entèlijans, volonte, sansibilite, tout konesans la, tout sa pou w ye anndan w, ou gen yon pwogram de glwa anndan w. Se yon pwogram de glwa. Bondye bezwen senpleman ke w byen itilize l. Je vais terminer, men se byen pou w tande sa. Lè Jezi te bezwen prepare la succession, il a formé des disciples. Ou konn kòman m rele sa? Bondye pa vle sèlman mete m kanpe epi pou l di men moun ki reyisi a. Men sa Bondye vle anplis. Li vle w reyisi e l vle w kolonize siksè w. Sètadi lè w reyisi fò w ka ekipe lòt moun. Lè w kolonize siksè w, sètadi sa w genyen kòm savwa e kòm aki a, li o benefis dèzot. Se sa k fè lè Bondye ap beni w, li oblije beni w avèk rezèv. Paske li konnen gen moun w ap bezwen ekipe pou li. Èske w la? Sètadi Bondye konn kisa l ap fè. E sa k fè, pa kite tèt ou pati avèk yon galon dlo ou vòlè nan lanmè. Gen de ti bagay ke Bondye ba ou, li wè w ap fè cho, ou pa gen tan pou vin legliz, ou pa gen tan, yon ti travay yo ba ou, yo pral trè lwen avè w, ou pa gen tan pou sèvi Bondye. Ou jire, paske se yon galon dlo ou vòlè nan lanmè. Sètadi Bondye gen plis. Di moun ki bò kote w la, Bondye gen plis, Bondye gen plis, pa kanpe, Bondye gen plis, li gen plis. Se yon ti bagay Bondye ba ou. Yon ti bagay. Bondye pral pi lwen. Mwen di w sa, gen de moun se yon benediksyon tèt kamyon pou l gen. Paske l gen 20 machin pou l rale. Gen moun pou rale. Gen moun k ap jwenn yon ti sifizan. Men ou yo pral lwen avè w, paske gen moun pou ki konekte avè w pou rale w. Pou rale w. Se pou w prè pou resevwa yo. La succession. Gen moun ki konprann, paske an Ayiti, boujwazi a mal defini la richès. Richès la rete pou fanmi yo. Bondye vle w ale odela de fanmi w. Fanmi w ap nòmal, epi l ap fè w rale plizyè fanmi mennen pou li. Lè di se la nan ti fanmi an l ap rete. Li pral pi lwen avèk sa. Ou bezwen gen yon kapasite dabsòpsyon. Menm si Bondye mete milya nan men w, epi sa pa deranje kè w pou sèvi Bondye. Écoutez mes frères, Bondye vle, à côté de tout cela, nou gen des gens autour de nous qui sont des tueurs de destinée. Prêtez-moi votre attention. À côté de moun ke Bondye ba ou pou leve, gen des tueurs de destinée aussi. Des personnes que même lorsque vous retrouvez là, kote Bondye mete w, te swete w ye, prezans moun sa yo, yo mete des cris de souffrance dans votre vie. Sa m pral di a, m bezwen w prete atansyon. Tande byen. Èske w dakò? Nan Bib la gon bagay ke mwen respekte. Nou jwenn, m te pale de Abraham, men gon pèsonaj m te evite talè. M bezwen w pran ti atansyon, tande frè. Lo se kouzen Abraham. Men lè Letènèl di Abraham kite pa fanmi w, kite patri w, li ale ak Lo. E nan Bib la, si w chèche, ou p ap wè kot Bondye te di Abraham pran Lo. Lo signifie sable du désert. Et le nom de son père signifie le vent du désert. Et le vent ne fait que soulever le sable. Abraham rive egzakteman kote Bondye mande l pou l ale a. Li rive, li pa ka menm wè. Se di wi lè w gen move akonpanyatè nan vi w. Toujou veye moun k ap antre nan vi w. Se trè enpòtan mes frères, sa m ap di w la. Se tankou se avèk dlo nan je pou m ta di w li. Paske gen bagay ke Bondye deja ba ou, men gen moun ou mennen nan vi w, ou p ap kab jwi l. Abraham pa ka wè si kote li rive a c'est le lieu. Ale nan Jenèz 12, yo di l ale. Nan Jenèz 13, lè Abraham dakò pou l separe avèk Lo, li di Lo pran plenn nan, mwen m pran mòn nan. Gade sa Bondye di nan Jenèz 13, li di Abraham, kounye a, parcours le pays. Li te deja nan peyi a. Bondye pa di va, li di parcours. Tu étais déjà dans le pays. Men Lo dans ta vie te anpeche ke w wè, ke w rive. Men frè, gen de moun ou anbake nan vi w, dlo ap toujou gen zye, dlo ap toujou nan zye w, epi menm bagay ki gloriye w p ap ka kontanple. Vous ne verrez que des larmes. Imedyatman ke Abraham annik separe de Lo, faw! Letènèl di, parcours le pays. Konbyen moun ki vle pakouri teritwa de glwa l? Konbyen moun ki vle pakouri teritwa de destine l? Gon seri de moun reflechi di yo sòti nan vi w. Gen de moun pou pa kite nan vi w ankò. Paske Letènèl vle w pakouri le territoire de votre destinée. Gen de bagay ke Bondye deja gen pou ou, men gen moun k antre nan vi w, vous allez pleurer. Je suis désolé.